Ceremony has a Yon protocol. Seremoni dòdinasyon gon pwotokòl. A ceremony of ordination also has a protocol. Èske n avè m? Are you with Li me? gon pwotokòl. It has a protocol. E l gon pwotokòl atravè lemonn All antye. throughout the entire world. Mentnan, So se now, biza it's strange. Ke le tan, lendi, lè m gade mwen gen de pèsòn k ap pale sou rezo sosyo. On Monday, I saw on social media, I saw many people commenting. Ou konnen sa ki biza? You know what was strange? M gen enpresyon majorite de moun sa yo I'm under the impression pa majority menm of these pran people, tan they didn't even take pou yo the al sou time entènèt, to go on pou the yo internet, tape to type seremoni dòdinasyon. Ceremony of ordination. Majorite nan yo Most of them pa tape didn't even sa yo. type. Si w al sou YouTube, If you go on YouTube, ou make Bishop Ordination. If you write bishop ordination, W ap jwenn yon pakèt videyo You find lots ki of videos, pwotokòl ki swiv the protocol lè that y ap follow òdone yon bishop atravè lemonn. Where they're ordaining a bishop all throughout the world. Sa vle di, That means yon bagay ke yon moun pa konnen, something that you do not know, ke li pa wè, that they don't li pa see, janm patisipe they ladan, never partook li pa in it, viv li, they didn't li live pa it. menm pran lapenn They didn't even take the time pou l al gade kèk videyo. to watch some videos. Se sa y ap fè a la, What they're doing se tankou yon moun ki pa janm wè Lasentsèn ap fèt. It's as if they've never seen the Holy Epi l Communion parèt being nan done. legliz. And they go to a Li wè church. yon moun ap di, "Ceci est mon corps. They're saying, "This is my Mangeons-en body. tous. Let us eat. Ceci est mon sang. This being my blood. Buvons-en tous." Let's drink Epi yo di together." legliz sa And yo they say manje moun. they eat people in that church. Men sa se yon bagay sòt. This is stupid. Sèl bagay ou bezwen fè, The only thing you need to se do, ale sou yon videyo, w ap rann ou kont ke Just go to video. Lasentsèn se yon bagay ki fèt atravè lemonn antye. E se yon The Holy senbòl. Communion is a symbol all throughout the world. Donk, lè m ap gade sa, So when I looked at that, pandan semèn nan, sèlman sa m wè, c'est le règne de l'ignorance. The only thing is on the reign of ignorance. Lè m te konn ap grandi, When I was growing manman m up, te konn di m, my mother used to tell moun me, sòt se fenomèn. Stupid is a phenomenon. Non, manman m te konn di m sa, My mother moun used to sòt say, those who se are stupid, fenomèn. that's a phenomenon. Donk se sa m wè semèn sa. That's what I saw this week. Donk tou sa l pran, So all it takes, se yon moun annik tape bishop ordination. Just search bishop ordination. Nan diskou, an nou di bishop lan, yè nan kad seremoni de remèsiman a Letènèl ke Tabènak de Glwa li menm li t ap òganize. Mesye dam, nou sot tande pastè a, e nou te mande l, e jisteman, pou l te fè ti pale pandan semèn nan pa rapò avèk vag de polemik ke nou te wè sou rezo sosyal yo. An mande Steve pou l rekòd ti pati sa a pou nou. E trè enpòtan. Mèt rekòd ti pati sa a pou nou. Pa rapò avèk vag de polemik ke sa te prezante sou rezo sosyal yo, nou menm nan Eden Matinal, nou te di pastè a, nou panse l t ap enpòtan pou ke li ta fè yon ti pale a nasyon an, pale avèk lemonn, paske n ap pale de Bishop Grégory, ki gen anpil moun, vrèman anpil moun ki ap swiv li, ki konsidere l kòm youn nan gran pami tout gran ki genyen nan sektè evanjelik la. E de fèt, yè, pastè a, bishop la pale. E ban m mande nou, sa nou panse de sa n tande a? Ou pi gran ke nou, Jean Renald. Bon, m pwofite salye Maestro Nicky Chris ansanm a Vava ki ansanm avèk nou anba live la. Oh, bonjour Maestro Nicky. Alò, Maestro Nicky, anvan nou rantre nan sa, Maestro Nicky se sèl moun, lè l te wè li fon ti tan l pa tande m, nan milye evanjelik la, ki te ekri mwen. Pou l di w sa k pase. Pou l mande mwen sa k pase ki fè l pa wè m. M te apresye sa. M te apresye sa. Se yon moun konsa wi. Yè m te pale a Maestro. Non, se une très bonne personne. Non, se yon bon vye moun, yon bon vye nèg. Non, non, l pa vye nèg. On bon, on bon, on bon. Maestro Nicky Chris, bon bagay. Bon bagay. An nou rantre non nan sijè a. Pastè a di ke nan tan lontan, manman l gen yon pwovèb ke l te aprann li. Poukisa se lè w Moun sòt se evènman. Poukisa e lè w kouri vini? E sa k enterese m mwen menm. Se li ki enterese m. Ok, alò mwen menm, mwen menm, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen e pastè Grégory se yon moun ki fòme. E bon, lè m ap swiv pèsonaj lan e fonksyon an tou, paske gen pèsonalite avèk pèsonaj la. E petèt gen dwa gen yon pati ke m pa konnen. Men mwen twouve, mwen twouve manke sajès, manke sajès nan repons yo. Se vrè ke genyen anpil moun ki te entèprete, sitou lè kretyen, ki te entèprete sa k fèt la nenpòt ki jan. Men li pa yon rezon pou se konsa. Paske m ap pran yon referans de yon moun ke mwen menm jiska prezan mwen konnen ki t ap gen yon lòt fason ke l t ap reponn si se te li menm ki te nan sitiyasyon. M ap pale de pastè nan legliz kote mwen mwen ye, ki se pastè Jean Eder. Alò sa ke li konn toujou fè Jean Renald avèk Jephté, tout sa ki pral fèt nan legliz la, ki pral yon ti jan parèt diferan, paske nou toujou sou entènèt, li pran le swen pou li eksplike sa k ap fèt la, e avèk de referans biblik. Se ke mwen menm mwen te twouve ke pastè Gregory ansanm avèk staff TG a te kapab fè, paske nou menm, sitou moun ki an Ayiti, gen bagay ke nou wè ki fèt nan kesyon òdinasyon an ki nouvo. Mwen menm, se vre ke gen bagay ki pa nouvo pou mwen. Ou menm tou, gen bagay ki pa nouvo pou ou, ke ou wè. Men, tout moun pa ta pral wè l menm jan. Sa vle di manke sajès nan eklèsisman yo. Ou konprann? Sa vle di eklèsisman te ka fèt pi byen. Kesyon m ap poze, èske se yon eklèsisman ki fèt veritableman pa rapò avèk tit ke nou wè sou plizyè medya? Oubyen tou se met tout moun sou men yo. Vide lwil sou dife a kareman. Se vide lwil sou dife a kareman. Vwala, vwala. E sa fè mwen di manke sajès. Manke sajès, paske sa te ka fèt otreman. Ou konprann? Sa te ka fèt otreman. Jephté? Bon, mwen menm, pandan tout tan m konnen m genyen m ape tande pastè Gregory, Bishop, Bishop, Bishop Gregory Toussaint. Bon, m fini pa konprann ke pastè Gregory se yon pèsonaj ki hardi, ki fran, ki toujou pwononse l avèk anpil, vrèman avèk anpil fòs, avèk anpil pwisans. Ok? So, diskou l la, jan l pale a, ton l lan, li pa ta dwe deranje m. Nòmalman, paske mwen abitye avèk pastè Gregory, jan m di w lan, se yon nèg ki hardi. Men, anfèt, premye bagay m t ap di, se menm sa m ta pral di a Esther di. E diskou pastè Gregory a, se yon diskou ki Bishop Gregory. Bishop pastè Gregory a, mezanmi. Bishop pastè, diskou Bishop pastè Gregory a, se yon diskou ki, sa m di la, Bishop pastè Gregory. Diskou Bishop la. Ou granmoun, ann avanse, Bishop. Wi, diskou Bishop la, monchè, se yon diskou mwen estime ki ensiltan, ok? Ki ensiltan paske lè w pwononse pou di ke moun yo sòt, m pa panse ke w pale avèk yon moun an patikilye, ou pale avèk yon gwoup de moun, ok? Ou gen yon piblik etewojèn ke w ap adrese w avè l. Donk, j'ai l'impression que pastè Gregory t ap ankese tout kòmantè, tout, ou konprann, tout moun ki t ap pale, tout moun ki t ap kritike. Se kòmsi m ta ka di w li soti nan gon l, ok? Epi boum! Boum! Li eksploze. Men, m panse, avèk beaucoup plus de sagesse, pastè Gregory antanke yon nèg ki fòme, ki konnen vrèman, ok, ki gen estati ke l genyen an, le fait que ou konnen moun yo inyoran, ou ta sipoze adrese w avèk yo avèk, m pa konnen, avèk lide ke w konnen yo inyoran, w ap ilimine yo sou yon bagay. Trè byen. Men an giz de pwononse ke yo sòt. Ok? Paske lè w konnen yon moun inyoran, egzanp m ap pran, ou konnen yon moun inyoran, se pa di w al di moun nan li inyoran, but se yon diskou ki adapte avèk moun nan ke w ize, ok? So, se pa di moun nan sòt la. Ok? Nou konnen vrèman gon pwoblèm de, gon serye pwoblèm de fòmasyon, d'edikasyon kay anpil nan nou menm Ayisyen, ok? Gen moun nan k p ap bezwen konnen, li sèlman wè sou rezo y ap pale de òdinasyon pastè Gregory Toussaint. Sa moun nan ap di a, li just pran l, li di l tou. Sa l tande yon moun di l pran l, li di l tou. Yon kòmantè yon moun fè l pran l, li poste sou estati l. Li tande, li wè yon medya poste yon bagay, li pran l, li poste tou. San chèche, san konnen, san jisteman fè de rechèch, menm jan pastè a di l, yon moun an giz de, an giz de chita voye vant yo, voye moute, yo te kapab toujou ale sou Google al chèche kisa yon òdinasyon ye, kòman yon òdinasyon fèt. Ok? Nan nivo sa a, pastè Gregory, li genyen, li genyen rezon pou li, pou li, pou li, pou li di sa, ok? Pou li di ke moun yo te kapab ale sou entènèt la fè de rechèch. Men pwoblèm nan tout, nan tout diskou pastè Gregory a, se le fèt dafirme ke piblik la sòt. Ou pa pale avèk yon moun, ou pale avèk yon piblik. Donk, nan moun ki sòt yo, pastè yo antre ladan. Depi se moun ki t ap pale, depi se moun ki t ap pale, menm moun ki pa t ap, menm moun ki pa t, menm moun ki pa t afirme yo, men ki te yon lòt kote, bagay la te deranje yo, yo t ap fè kòmantè avèk zanmi yo ki pa t pale, tout moun sa yo sòt. Enpòtan. Ok. M tande nou. M fè tout yè ap tande moun sèlman. M pa janm pale. Tande, m gade sou rezo sosyal yo, gen anpil nòt wi. Men notamman, kite m pataje ansanm avèk nou yon vèsè biblik ke pastè Claude Emmanuel Camille li menm li fè yè. Se nan Pwovèb chapitre 15 vèsè premye. Pwovèb chapitre 15 vèsè premye ki di, Une réponse douce calme la fureur, calme la fureur. Mais une parole dure, dure excite la colère. Excite la colère. Très bien. Mwen menm, nou pral, nou pral fè yon ti bak ansanm avè m. Padon. N ap fè yon ti bak ansanm avè m sou deklarasyon pastè a, byen avan nou rantre nan kesyon sòt la. Ti bak ke n ap fè ansanm avèk mwen se pastè ki mande moun yo pou yo ale sou entènèt pou al tape, pran san nou tape ordination bishop, epi n ap jwenn, n ap jwenn des modèles d'ordination etc. Mwen m gad anpil kòmantè jan m di nou an, m tande anpil moun yè pa rapò avèk sa. Dans un premier temps kite m di pastè ou ankò bishop Grégory ke li lejitim e lojik pou moun yo si yo pa konprann yon seri de bagay pou yo poze kesyon. E nou konnen nan ki sosyete ke n ap viv, sitou pa bò isit an Ayiti. Li lojik e lejitim pou ke si moun yo wè yon bagay ki deranje yo, pou yo poze kesyon, pou yo di yo pa t konn sa, gen moun ki pale mal tou, bon, nou konprann. Trè byen. Mentenan, pa rapò avèk kesyon moun yo poze, pa rapò avèk kesyonman sa yo, pa rapò avèk pozisyon ke anpil moun pran tou, pa rapò avèk anpil voye monte san nou pa inyore ki fèt pandan ti tan sa, yon semèn aprè 40 lan. Pa rapò avèk tout sa, genyen yon gwoup de moun ki petèt, menm jan ansanm avèk mwen, pa monte sou rezo sosyal yo pou al di Bishop Gregory fè tèl bagay, tèl bagay, li gen rapò avèk tèl ou tèl choz. Men, ki lè yo wè sa, yo deranje. E yo ap atann ke Bishop la ap vini pou l vin di, bon, mezanmi, vwala, vwala, vwala. E mwen menm se sa m te atann. Men lè m wè Bishop la, premye sa l fè, li voye m al sou rezo sosyal, al sou YouTube, pou m al chèche konnen kisa yon òdinasyon ye. Mwen menm m on ti kras desi paske se pa rezo sosyal, se pa YouTube ki dwe referans lan pou mwen. Non. Alò, piske l ap pale de modèl, Ekoute, m panse ke. Ekoute, nou pa gen pwoblèm avèk modèl òdinasyon. Nou gen pwoblèm avèk sa nou wè nan òdinasyon an ki pa alinye avèk sa anpil moun panse de kretyente ou ankò de pwotestantism lan. Kidonk, eksplikasyon ki t ap pi lojik lan pou mwen, se ta vin di, bon, selon Labib, 1, 2, 3, 4. Paske, gon ekip bagay k ap fèt nan mond lan, m te ka di m pral gade sou entènèt la tou, m al gade modèl yo, epi m chwazi nenpòt, menm lè l pa alinye avèk Labib. Paske mwen menm se sa m ap atann. Modèl la pou mwen se de Labib. Genyen ki konplike, genyen ki mwen konplike, selon sa pastè a di. Se trè byen. Men tout òdinasyon sa yo, èske yo respekte sa mwen menm m ap li nan Bib la? Se sa sèlman. Se sa mwen menm mwen te atann. Referans la pou mwen, li pa. A priori, li te dwe Labib. Li dwe Labib. Li pa rezo sosyal, li pa YouTube, li pa Facebook, li pa rien de tout ça, li ta sipoze Labib. Mentnan. Non, kounye a pa bliye sa w ap di, piske sa se yon ekstrè nan diskou la, w pa konnen petèt. M tande tout. Ok, bon, ok. M tande tout. Paske mwen m pa fè erè sa. Paske jeneralman, moun rezo sosyal, yo toujou al pran yon ti pati, epi pou yo vin. Yo kite lòt la. Egzakteman. Mwen menm m tande tout. Ok? E se dezyèm pati a, mwen menm, m estime, si pastè a, se bishop la, se sa sèlman l te di, li te kòrèk pou mwen. Vèsè ke l te pran nan dezyèm pati a, sitou nan fen mesaj la, pou l di ke, Ere ou menm, kòm moun yo pèsekite, yo di tout kalite bagay mal de ou akoz de non Bondye. Mwen si se sa pastè a te ban mwen, bishop la te ban mwen, m te kòrèk wi. Men mentnan, vin ajoute avèk eksplikasyon ke li tante bay, avèk anpil awogans selon anpil moun, e selon mwen menm tou, ton an te mal chwazi, e si gen yon konsèy, si te gen yon konsèy ki te reyini avan pastè a te vin fè sòti sa a, si gen yon moun ki te ba l konsèy, ou di mwens si te gen yon gwoup de moun ki reyini pou di pastè men kijan nou pral abòde kesyon an, m panse yo te trè mal konseye l, si se te sa. Dans le cas contraire, si se pastè a de pwòp gre l ki deside ke men kijan li menm li pral apwoche kesyon an, m panse tou li mal fè. Pa rapò avèk tout respè, tout ora ke pastè Grégory Toussaint, Bishop Grégory Toussaint genyen jounen jodi a. Mentnan, trete moun de sòt. Sa e dezyèm pwen an pou mwen. Mesye, menm pa legliz non. Menm nan ti sosyete nou an. Trete yon moun sòt se yon bagay ki inadmisib. Klè. Pa menm legliz non, kòmsi anndan, m kite legliz la nèt la, m nan sosyete a sèlman. Trete yon moun de sòt le fèt ke ou panse l te dwe fè tèl ou tèl choz, li pa fè l, li sòt. Se yon moun sòt. E. Se diskriminan. Pwovèb la, pwovèb la klè wi. Moun sòt se evènman. Mwen m pral di nou yon bagay ki klè. E se sa mwen menm mwen kwè tou. Pa gen pèsonn moun ki sòt. Non, non. On moun kapab inyoran nan yon domèn. Wi. Pa egzanp, an medsin, m pa konn anyen. Donk si n ap itilize mo sòt la, m sòt la. Men pa kont, an kominikasyon, m pa sòt. Kidonk, an jeneral, pa gen moun ki sòt. Pa gen moun ki sòt. Mentnan, trete m de moun sòt paske mwen mande w yon eksplikasyon ke ou dwe m. An nou klè sou sa, wi. An nou klè sou sa. Wi. Paske, 40 lan, li reyini yon latriye moun atravè lemond. Donk, si gen yon gwoup de moun ki estime ke gen yon bagay ke yo pa konprann e ki kritike w pou sa, pote limyè se la moindre des choses. La moindre des choses. Se la moindre des choses. Se vini, eksplike moun yo, bon, men kijan sa fèt. Men, bon, Ayisyen tèlman ting ting. Ayisyen menm al chache bagay ki pa t gen anyen pou wè avèk òdinasyon an. Kidonk, lè tout bagay sa yo ap vini, epi se konsa ou menm ou reyaji kòm moun ki pran yon nivo. Atansyon, wi. Kounye a, m gen anpil zanmi m wè sou rezo sosyal yo ki ap di, èske se pa grad la ki twò, ki monte nan tèt bishop la? Nou p ap rive la nou menm. Non, mwen m pa ladan l. M pa ladan l. M pa ladan l. Mwen menm, mwen nan diskou bishop la tou senpleman. Wi. Mentnan, m fè konparezon avèk, paske se pa premye fwa Bishop Gregory kreye eskandal. Nan yon prèch ke l te genyen resamman, li te pale de yon istwa de Shoubou ke tout moun konnen an Ayiti kòm gwo mizisyen, chantè, etc. Sa ke li te panse de istwa Shoubou a ke l te wè nan airport la ki t ap ranmase kòb etc. Ke l te fè alizyon ke pou yon gwo chantè konsa nan nivo Shoubou pou se nan airport ke l ap ranmase lajan etc. Alò ke istwa lan se pa t sa ke l te ye, se t yon gwoup de moun ke Shoubou te wè ki t ap chante e ke l te deside pou l te kapab ede yo. Donk li pa t konprann istwa a byen pou l di ke sosyete a rejte Shoubou alò ke se pa t sa ditou ditou. Te genyen yon latriye de moun ni nan sektè evanjelik la, ni nan milye sekilye a ki te mande bishop la pou l vin bay eksplikasyon e menm egzije l pou l mande padon paske s on ikon Shoubou ye, li pa ka trete Shoubou nan nivo sa. Mwen menm se te pi bon bagay m te wè Bishop Gregory te fè pou mwen. Bishop la prepare yon ti videyo kote ke li vin di moun yo ekskize l e ekskize l ekskize l oprè de Shoubou dirèkteman pou l di ke li regrèt sa l te di a paske sa l te panse a se pa sa. Epi tout moun bat bravo epi sa fini la. La l te fè l pou Shoubou. Pou Shoubou. Paske se te anpil atis yo mobilize la, anpil animatè, yo frape bishop la serye. Epi li vini vre, li ekskize l epi tout bagay fini. Sa pase swa. Wi. Poukisa l pa fèt konsa? Poukisa tout awogans sa? Ou konn sa yon zanmi di sou Facebook ke m li? Dès que ou a faute d'argument, ou awogan. M repete tipikman sa zanmi an ekri. Ou wè depi ou wè ou pa gen agiman pou w defann yon koz, ou fè menm jan a sitwayen ki t ap di 3, 4 gwo vwa. I guess. M ap salye Mèt Michel sou track la. Li pa wè kiyès. Kote ki pa wè kiyès. Dès que ou pa gen agiman pou defann pozisyon w veritableman, anpil moun estime ke ou vin awogan. E se sa ki pase selon anpil moun k ap kòmante pou Bishop Gregory. Mentnan, an lye e plas ke sòti Bishop lan vin kalme bagay la, se lwil li mete sou dife. Sa vle di, semèn pase a te twò piti, semèn sa ankò nou leve nan lendi a la, tout rezo sosyal yo nèt, tout moun son sèl koze, Bishop Gregory Toussaint. A mon humble avis, m kwè ke sa te ka fèt pi byen. Wi. M kwè ke sa te ka pi byen pase. Men kòm mwen toujou pran le swen dèyè mikwo sa a pou m di l, se pa mwen ki genyen syans enfiz la. M pa konn tout bagay, m pa konn kijan l te ka pi bon. Men sof ke sa m wè a l pa bon. M ka fè w ti pale? Oh, bien sûr! Ban m di kèk choz avan w pale, Tètè. Ok. Ou di les femmes d'abord, ou mèt ale. Oh, oh, oh! Derespektan. Oh, oh! Ou mèt pale, Tètè. Non, pa koute kòlèt ou. Ou mèt pale. Pale, Jeff. Go ahead. Yeah, en fait, le truc c'est que se pa, m pa rete kwè ke se avèk Grégory, avèk Bishop Grégory menm ke piblik la te gen yon pwoblèm. Se jis ke moun yo wè de, moun yo wè de bagay ki pa antre nan mond òdinè yo. Kòmsi de bagay ke m pa si ke genyen sèvis òdinasyon deja ki, gen anpil sèvis òdinasyon deja ki fèt nan milye evanjelik la, nan milye evanjelik la, kote ke ou wè tout bagay sa yo. Ou wè tout bagay sa yo. Ok? Donk, Genyen de siy, genyen de senbòl, genyen de bagay ki inouyi, de bagay ki wè premyè fwa pou piblik la. Donk pou anpil nan nou, se pa yon atak yo fè kont, m pa konnen, kont la pèsòn de Bishop Gregory, men se kont de bagay ki parèt e touche kiryozite moun yo, de bagay ki jisteman moun yo pa twò konprann, ou di mwens moun yo bezwen limyè sou yo. E m pa kwè tou se avèk archibishop la tou ke moun yo dirèk, wi. Williams Nicolas. M pa kwè se avè l dirèkteman ke piblik la gen yon pwoblèm. Dayè, kiyès ki konnen archibishop la? Pa gen moun ki konnen l. Ah, monchè, Ayisyen al chèche. Ayisyen al chèche. Lè m di w konnen l, lè m di w konnen l. Yo jwenn epe, yo jwenn bag, yo jwenn bag, yo jwenn lòt seremoni ak gwo tòj, yo jwenn ke l te marye deja, divòse, li remarye, divòse, etsetera. Yo jwenn, Ayisyen jwenn, Ayisyen. Bon, wi, wi. Gen enfòmasyon moun yo al chèche konnen, yo jwenn. Ok? Donk, se yon fason pou m di ke yo pa konnen archibishop la, donk yo pa t ap kapab al chèche atake archibishop la dirèkteman. Ok, nan nivo sa. Donk, m panse il convient de à Bishop Gregory de pote limyè pou moun yo sou kisa yon sèvis òdinasyon ye, ok, au regard de la Bible, men kòman sa fèt, e senbòl sa moun yo pa t konprann, sa ki te parèt etranj pou moun yo, sa ki te petèt tape kiryozite moun yo, ou di mwens ki te kreye tout vag de polemik yo, pou montre moun yo ke bon vwala, vwala ce qu'il en est, se pa jan nou konprann li an. Men, Trete moun yo de sòt la. Trete moun yo de sòt la, li, kèt man. M ap reflechi a sa talè a, men li. Non, l di. Li di, man. Non, l di. Ok. Avan w di sa w ap di a, Tètè, m gon grenn kesyon pou tout zanmi ki renmen Pastè Grégory. Kijan nou santi nou? Èske nou dakò ke Pastè Grégory kapab di moun yo sòt? Sitou moun ki t ap defann li sou rezo sosyal yo. M pa mande pèsonn moun al sou rezo sosyal al di Bishop, sa w fè a pa bon non. Non, non, non. E pa sa m mande pèsonn moun pou yo fè. Lwen de la. Ok. Ok? Lwen, lwen de la. Men sèlman sa m ap mande, èske moun ki pro Grégory, moun ki pro Bishop la, èske sa pa monte sou kè yo pou yo di, Bishop, ou konnen nou renmen w vre, ou konnen sa w fè a nou pa renmen l, ou pa ka trete moun yo de sòt. Ou wè la a, mwen menm m ap tann on zanmi ki di m, monchè m rele Bishop la, m di l li pa fèt, li pa bon. Mwen menm, m ta renmen on zanmi fè sa. M pa konn Bishop la, m pa konn nimewo li, m pa ka pale avè l dirèkteman. M gen mikwo sa, pawòl la ka rive nan zòrèy li. L ap rive. Mwen menm, sa m ta renmen, èske yon moun, kòmsi, ki renmen Bishop Grégory, èske w pa ka di l ke li pa ka trete moun yo de sòt paske li pa fè sans? Sa se kesyon pa m. Vas-y. Ok. Alò, kòm m sonje yon fwa, e m sonje li t ap pale, epi li te pran madanm ni kòm premyè konseyè ke li genyen. Mwen rete kwè ke, bon, sa te fèt deja pou kesyon Choubou a. Men mwen menm, mwen ap tann ke li vin ekskize pèp la tou. Paske eksè nan kominikasyon, sitou kesyon sòt la, la, sa son lòt bagay. Paske moun yo yo menm, anpil moun kòmsi ki sou rezo yo, se vre ke gen anpil nan yo ki te lèse yo anpòte par le fanatisme, men pale nenpòt ki jan tou, li ta dwe deranje. Men la, mwen plis wè kote imen an ki reyaji. Ke kote. Ke kote. Bishop la. Bishop la. M gen rezèv sou sa. Ou konn poukisa? An depi de tout bagay, yon lidè, premye kalite w, se sanfwa. Jisteman. Premye kalite yon lidè. Jisteman. Paske lè m ap pran san m, se vrè ke je sais qu'il a une tonalité, jan kòmsi li eksprime l, ou konprann? Sa vle di m konnen pa rapò avèk kòmsi jan l pale, tonalite li, kapab pèmèt ke kòmsi sajès pa twò reflete. Ou konprann? Men sa pa anpeche tou. Paske, ban m di nou yon bagay. Mwen raple mwen, ban m ban nou yon ti egzanp, mwen raple mwen, e lè mwen fèk rantre nan legliz CDFTL, paske se pa la m leve, etsetera. Epi, legliz la, m pa konn si w te wè sa, lè w t al legliz la, gen yon pakèt drapo legliz la. Ok. Ou pa t poze kesyon non? Ou pa t Non, m pa t poze kesyon. E jwe m t al jwe. Ok. DJ m te ye. Ah, wi, lè sa w te DJ. Ok. Alò, mwen, lè m fèk rive legliz la, epi pou w vin legliz, pou w vin manm legliz la, ou gen yon klas pou swiv. Pou poze tout kesyon ke w genyen pa rapò de legliz la. Gon klas ki rele klas vizyon, se pastè Eder menm ki fè klas sa pou poze l tout kesyon. Mwen menm, premyè kesyon m te poze l se jou la, poukisa tout drapo sa yo nan legliz la? Paske lè m rive legliz la, gen drapo ameriken, gen drapo kanadyen, gen drapo Palestin, gen drapo tout kalte. Tout kalte drapo. Epi li di m, vwala, kesyon yo kòmanse bon. Li di, poukisa drapo sa yo? Se paske drapo sa yo se yon reprezantasyon fizik. Paske li fè peyi sa yo. E lè l rive nan peyi sa yo, nan legliz nan peyi sa yo, li toujou bezwen yon souveni pou l rantre avèk li ann Ayiti. Oubyen tou, si se nan kad ministeryèl ke l ale nan legliz sa yo, li vini avèk drapo a, pou nou ka toujou priye pou legliz, pou legliz sa oubyen pou peyi a an swa. Li menm, li chwazi kòmsi mete yo kòm yon reprezantasyon fizik. Ok. Sa vle di, peyi a la. Ou konprann sa m di w lan? Se kòmsi li nan legliz la. Sa se premye bagay ke nou te wè ki biza. Epi, m sonje tou, te gon kesyon de lòt